Bonjou, bonswa, dependamman de lè w ap gade emisyon sa a. Bonjou, bonswa Ayiti, bonswa lajenès. Jodi an se vandredi, nou kontan rejwenn ou sou platfòm pa w lan ki se APJ Ann Pale Lajenès pou nou pale, pou nou dyaloge epi pou nou fè dè analiz sou sa ki ap pase atravè peyi Dayiti. Jodi an se vandredi, se wikenn, deja nou swete w si w ap bwè pa kondwi e si w ap kondwi piga ou bwè. Wikenn sa bèl, wikenn k ap vini an ap pi bèl toujou. Nou konn kòman sitiyasyon peyi Dayiti ye lontan. Nou konnen depi nou tout, jèn, gason kou granmoun, depi wikenn nan rive, tout moun se wololo, se yon kè kontan. N ap desann sou Channmas, moun ki pral pran ti beny lanmè, o nivo de Kafou, moun ap desann ale nan plaj, ale Maryani, al manje bon pwason boukannen, manje lanbi. Men kounye a se totalman diferan, deplasman nou limite, nou pa kapab ale pyès kote, kote w ye a, se la ou kapab rete. N ap di w byenvini sou platfòm pa w lan, APJ. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen toutalè pou nou vin pale peyi. Bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan rejwenn nou aprè poz lan pou nou vin pale jan ke nou te di l lan. Jodi an se vandredi, se wikenn. M konnen n ap pwofite bwè ti gwòg nou, bwè kèlke byè. Men kontwole tèt ou, pa bwè anpil pou lòt wikenn k ap vini pou kapab enjoy ou. Kòman nou ye? Granmoun, jèn, timoun. Kòman nou ye? N ap pale. Bon, jan peyi an ye a, lontan, nou kapab di si se lontan, nou te kapab sòti, al pran plezi, jwi lavi nou, enjoy, soti ak pitit nou, avèk madanm nou, soti avèk fanmi nou, ale nan plaj, paske pa bliye nou nan ete, ete se bèl bagay an Ayiti, depi ou tande mwa jiyè rive, se chalè, n ap pran plezi, n ap enjoy, nou pral nan lanmè, n ap benyen nan sous, n ap benyen nan rivyè, men kounye a se totalman diferan, tout kote bloke, deplasman nou limite, nou pa kapab ale pyès kote, ou gen yon machin, machin ap kanni anba paking ou, ou pa kapab soti avèk li, ou pa kapab fè chowòf. E kòmsi m te kapab di w, nou pa gen libète. Nou kwense yon sèl kote, nou pa kapab soti. Bon, sa k ap pase konsa, mesye? Bagay yo vin vrèman dwòl. Bagay yo vin dejenere. Pase imajine w, si se te lontan, mwa jiyè sa, jodi a se wikenn. Nou tout t ap soti an penpan pou n al pran plezi. Men kounye a deplasman nou vin limite. Nou pa kapab soti. Bon, m pa konn sa k ap pase non. Sa k ap pase nou? Se pou Bondye di yon mo pou Ayisyen wi. Pase tout kote nou pase nan peyi nou, nou pa bon, deplasman nou limite. N al kay vwazen, vwazen ap maltrete nou. Pa gen oken peyi nou pase sou latè, nou alèz. Se lakay nou pou nou ta alèz, lakay pa bon. Se sèl Bondye ki kapab di yon mo pou peyi sa, pou peyi sa chanje. Ok, jodi a mwen vin pote yon ti videyo pou ou, byen ke nou tout konn sa deja, nou konnen se yon videyo ki te fè anpil aktyalite nan mwa ki sot pase yo, kote yon jèn fi t al reprezante Ayiti nan yon konkou yo t ap fè an Afrik. Jèn fi sa li rele Ariana, nou tout konn sa deja. L al reprezante Ayiti. Li di yon de mo ki touche lemond. Li di de mo ki touche Ayisyen. Ayisyen kou aletranje, Ayisyen ki ap viv nan peyi a. Sa te vrèman touche nou. Fi sa ki, jèn fi sa ki te fè anpil yit. Li te fè anpil pale anpil sou tout rezo sosyal ou pase si son kesyon de Ariana, Ariana. Ariana se yon tiktokez, ki fè anpil hit, ki gen anpil followers, tout moun konn sa. Li te ale an Afrik, li t al reprezante Ayiti nan yon konkou, kote lè l rive, li te lanse yon mesaj. Li lanse mesaj lan, mesaj lan pase. Kote li di yon jou ap gen lapè an Ayiti. Yon jou n ap viv trankil. Yon jou Ayiti ap chanje. Yon jou n ap viv. Yon jou n ap viv ak kè kontan. Ayiti gen pou l chanje. E l al pi lwen li di, sa yo di sou rezo sosyal yo, sa n ap gade nan televizyon, sa y ap di atravè de estasyon radyo, li fè konnen se manti. Sa yo vann de Ayiti a, se manti. E tout moun wè l, jan nou kapab wè l. Sa yo te vann de, sa yo vann de Ayiti a, se manti. Paske pa gen yon peyi nan mond lan ki pa ka gen gè, pa gen yon peyi ki pa kapab gen pwoblèm ensekirite. Sa pral depann de jan ou jere l lan. Gen anpil peyi ki te gen kriz ensekirite. Men yo menm yo fon jan yo jere l. Jan nou kapab wè l e jan nou kapab di l, atravè mo sa li di an, gen anpil moun ki te pote de refleksyon sou sa l te di. E pa al pi lwen, lòske moun ki te òganize konkou la te gen pou l te vini ann Ayiti, gen anpil Afriken ki te di non, li p ap ka vini, si l ap vin, paske Ayiti gen moun ki ap fè de zak ki ilegal. Gen anpil moun ki te pran Ayiti tankou kote m kapab di w se lyon ki ap viv la. E kòmsi m te ka di w moun yo pran Ayiti an swa, se kòmsi se yon forè ki gen anpil bèt sovaj. Paske, ban m byen di w, lè moun nan rete, li monte sou Facebook oubyen li monte sou Google, li gade, gen de zimaj yo poste ki p ap fè l plezi, gen de zimaj yo poste, moun nan pral reflechi, l ap di kèt, la se pa kote pou moun vini. E reyalite a se pa sa l ye. Ayiti pa gen yon sèl depatman, Ayiti se 10 depatman. Gen depatman ki trè trè touche o nivo de ensekirite a, men gen depatman ki pa touche. Men moun yo pa t konprann sa. Ariana lanse mesaj lan, li fè konnen sa y ap di sou, sa yo poste yo, sa y ap di sou rezo sosyal yo, se pa sa. Vrèman vre, lè Jojo le komedyen avèk Bòvann vini an Ayiti, yo wè Ayiti se yon kote moun kapab vizite, Ayiti se yon kote moun kapab viv trankil. Yo menm tou, yo te gon fristrasyon lè pou yo t antre. Mwen m gen lenpresyon, lè nèg yo nan avyon an, y ap reflechi, y ap di kèt. Yo gen 2 chans, swa yo tounen, swa yo ale yo tounen, oubyen yo tou rete. E sa k fè, mwen m gen lenpresyon menm fanmi nèg sa yo ki t ap vin ann Ayiti an, rele yo, pale avèk yo, men se yon objektif pou yo te vini, yo vini. M santi yo te gen yon fristrasyon nan yo menm. Men lè yo vini, yo retwouve, yo wè pèp la, gen yon akèy, pèp lan ba yo. Pa al pi lwen, y ap pran plezi, yo wè bèl lanmè. Jojo menm ale pi lwen li di w, tèlman Ayiti bèl, li wè gen bèl imaj, li di w syèl la diferan pa rapò avèk kote nan zòn li peyi l la pozisyone an. Paske li di syèl la diferan, menm dlo a, menm lanmè pa nou an diferan. E nou diferan vre. Ayiti gen bèl solèy, bèl plaj, bèl lamè. Men nou gon seri de moun ki pa, ki kòmsi ki pap regle anyen nan peyi a, se pran kòb foure nan pòch, fè ti zanmi yo plezi, fè bòs yo plezi. Yo pap fè anyen nan peyi a. Men si nou tap jere peyi a, nou tap met sekirite anndan peyi sa pou peyi sa te nòmal, pou touris tap vin vizite. Yo t ap wè kisa k Ayiti an. E dans le temps passé, Ayiti te rete, Ayiti te rele Ayiti. E jodi an, si yon moun ap wè, vin vizite Ayiti, l ap wè Ayiti kraze. Men Ayiti te Ayiti. Men mesye nou pa vann peyi a tou non. Nou pa vann li. Jojo le komedyen vin nan peyi a, li vann imaj Ayiti. Li vann imaj Ayiti, li moutre Ayiti gen bèl plaj, bèl lanmè, bèl otèl, bèl espas touristik. Men nou pa vann peyi an. Ban m pran yon egzanp. Tankou gen yon gè ann Ikrèn, pa vre? Gen yon gè ann Ikrèn. Lòske ou moute sou Google, ou tape Ikrèn. Se vre, y ap ba w de imaj kote gen de frap ki te frape Ikrèn. Y ap montre w kote gen de mezon ki andomaje, gen de zòn ki touche pa de frap. Men, y ap toujou montre w bèl imaj, bèl peyizaj. Y ap montre w bèl otèl, sit touristik Ikrèn, nan peyi Ikrèn. Y ap montre w yo. Men Ayiti, èske nou vann imaj Ayiti? Non. Ayiti pa gen sèlman kote yo moutre w timoun ap viv mal, kote n ap viv nan labou. Y ap moutre w kote moun ap fè yon seri de zak ilegal.